Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere menm lè bagay yo vrèman difisil nan moman sa a akoz de kowonaviris sa, m konnen ke bagay yo vrèman difisil. M konnen kanmenm n ap pran anpil prekosyon, n ap fè anpil pridans nan moman sa la. Moman ki se pandemi kowonaviris k ap fè ravaj dan lemond, ann Ayiti, moun yo vrèman, vrèman pa pran sa oserye. Yo mache nenpòt kijan, yo fè reyinyon nenpòt kijan. Men, pa bliye, kowonaviris se yon viris ki vrèman, vrèman trè danjere. Li ba w 14 jou sèlman pou l parèt sou ou. Mezanmi, toujou, toujou lave men nou. Toujou gen kach ne. Si n pa gen kach ne, si nou pa ka achte yon kach ne, toujou achte yon mouchwa kanmenm pou nou mete, swa lè n ap antre nan yon makèt, lè n pral regle yon aktivite. Pa bliye sa mezanmi, kowonaviris lan vrèman danjere. Toujou lave men w, respekte 1 mèt 50 e distans sosyal la, paske se pa yon bagay ki vrèman difisil pou nou fè. E kowonaviris, nou pa sipoze pè l si nou respekte règ ijyèn yo, si nou fè tout sa otorite yo mande pou nou fè. Mete mask, lave men nou, respekte 1 mèt 50 lan, paske li vrèman, li vrèman enpòtan. Lè w soti nan aktivite w, anvan w antre nan, anvan w al salye moun lakay ou, anvan w salye madanm ou, anvan w salye pitit ou, premye sa pou w fè, antre nan yon douch, pran yon ben, retire tout bagay ki sou ou, mete yo yon kote pou yo lave. Paske kowonaviris se pa yon jwèt, se yon bagay ki vrèman serye, pa pran sa a la lejè. Ok zanmi m yo, ok fanmi m yo, se ti mesaj sa mwen te gen pou m te pote pou nou. Fè anpil pridans silteplè, e anpil vijilans, toujou lave men nou pou nou ka kwape kowonaviris. Mèsi. Kòman nou ye mezanmi? Gon kesyon t ap pede poze m, yo mande m èske bagay kowona sa a, èske l egziste vrèman? Bon, m ap fè yon ti retire sa pou nou kapab tande m pi byen. Antouka, m ap pale antanke doktè, antanke moun, antanke frè nou. Bon, mezanmi, m pa konnen. Nou ka rele l jan nou vle. Nou mèt rele l Jòj, nou mèt rele l Pòl, nou mèt rele l Pyè. Gon bagay deyò a k ap touye moun. Li fè ravaj ann Ewòp, li te fè ravaj deja nan peyi Lachin, nou te konn sa. Li fè ravaj nan peyi Lèzetazini, l ap mache pran moun. Kounye a se nan peyi pa nou l ye, ann Ayiti. Antouka, jan m toujou di nou, pye kout pran devan. Pa bliye, yo toujou di, lagè a fè ti, pa tire kokobe. Si nou konnen sa pou nou fè pou n pa pran l, se lave men nou epi rete lakay nou, pa soti san bezwen. An nou fè l mezanmi pou nou kapab pa pran maladi a. Nou konnen mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo. Bow! Baw! Men atis nou an, nou konnen l deja, Ti Police. M pote yon bon konsèy ba nou. Mezanmi, kowonaviris la pa yon jwèt. Tanpri, priye nou an gras. Lave men nou. Lave men nou, tanpri. Pa pase men nan zye nou pou n pa viktim. Kowonaviris la, li pa yon jwèt. Li kapab detwi w nan yon fen segond. Tanpri, tanpri, lave men nou. Lè n sòti, n antre lakay nou, retire rad sou nou. Kite rad la deyò. Tanpri, paske m pa ta renmen nou viktim. Sèl sa ke m ap di nou, respekte règ dijyèn yo. Tanzantan, pran savon, pran fab, pran klowòks, pase nan men nou. Pa met men nan bouch nou pou n pa viktim. Hay! Baw! Zanmi m, èske w te konnen kowonaviris se yon maladi ki danje anpil? M pote kèk ti konsèy pou nou. Genyen nan nou ki ka konnen, men gen anpil ki pa konnen. Sitou sa ki pa gen telefòn, sitou sa ki pa gen radyo, ki pa gen yon moun k ap enfòme yo ke kowonaviris se yon maladi ki danje anpil. Nan moman sa a, m pote kèk ti konsèy pou nou. Ou menm ki ap sòti nan lari, premye sa pou w panse, se yon kach ne. Dezyèm bagay, yon linèt pou pwoteje zye w, paske ou ka pa pran l nan nen w, ou pa pran li nan zòrèy ou, ou pa pran l nan bouch ou, men zye w ka ba ou l. M swete ke ou pran sa a kòm yon ti konsèy ke m pot pou ou. E dezyèm bagay m pote pou ou ankò, se lè w sòti nan lari, retire rad ki sou yo, mete yo deyò, benyen, lave men w byen lave men w pandan 20 segonn. Epi, ou vin pwòp, ou ka antre anndan kay la. Pa antre avèk yo rad, sandal sou ou anndan kay la. Se te sa m pote pou nou, se Fernande Alcide, atis pa nou. Koute byen, kowonaviris pa yon fatalite, se pa prepare. Pa jwe avèk bagay kowonaviris sa. Ou wè, otrefwa nou te konn gen lafyèv, pa vre? Nou konn gen grip tou sa. Nou di yon senp lafyèv li ye, yon senp grip. Jounen jodi a ou pa ka di senp grip ni senp lafyèv. Tout lafyèv se kowona. Tout grip se kowona 95 pousan. Men kwè m, pa fè neglijans. Mete mask nou nan figi nou, Lè n ap touse, touse nan poud nou, pa manyen objè, tou lave men nou detanzantan. Men nou p ap fini mezanmi, lave men, toujou lave men nou. Ou wè mwen menm, m pa janm ret san kas mwen. Ou wè, men mas mwen. Pa janm fè sa ditou, ou wè. Konsa. Deja, m ap mande otorite nan tout peyi pou yo pran mezi kont moun k ap mache san mas. Fò tou gen mas pou pwoteje tèt ou, pou pwoteje lòt moun. Nou p ap bay, nou p ap pran. Oke? Atansyon pa kapon. Mezanmi, fòk nou pran anpil prekosyon, paske gen yon maladi deyò a ki se kowonaviris, donk fòk nou pran anpil prekosyon avè l, paske fòk nou toujou sonje lave men nou de tanzantan, answit toujou mete mask nou lè n ap sòti, pi si l fo, fò nou mete gan, fòk nou toujou mete gan, answit lè n ap touse, mete touse nan koud nou, epi toujou koute sa otorite sanitè yo ap di pou nou mete yo an aplikasyon. Se tip konsèy sa a ke m te pote pou nou. Blè, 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 blè! Tchouli Production antre la. Ha! Depi nou wè m se yon lòt bagay m vin pote la. Te m di nou, ou menm ki pral gade videyo sa, gade. Gon maladi deyò a ki trè danje! Li rele, oh, talè, talè, m p ap lage l konsa. Gen moun ki rele l tomaviris, men an menm tan, gen moun ki ap ba l ti sounon bay, men li se, li rele kowonaviris. Te m di w, ou menm ki pral gade videyo sa, Sa ke m pote pou ou, ou menm, lè ke w ap sòti, ou sipoze mete yon kach nen. Anfèt, gen tout modèl kach nen, gen ki bay, bay. Men, an reyalite, se li menm ki pi enpòtan. Ou menm, lè ke ou sòti nan travay ou, w ap rantre anndan kay ou, ou sipoze rantre, ou lave men w dabò, ou retire rad ou, ou mete l deyò, epi w antre anndan kay la. So, m ap di w sa, e pa rayi m rayi w non, se renmen m renmen w. M pa vle maladi an detwi w. Mwen menm sòti m ap sòti, m pral travay. Tchouli Production, baw! Depi m piti m toujou tande yap di ke se mèt kò ki veye kò. Ebyen zanmi m, frè m, sè m, moman sa se moman pou veye kò w. Paske gen yon maladi deyò a ki pa vin jwe ak moun. Chak ane wi toujou gen epidemi, men ane sa epidemi ki deyò a li pa ni 1 ni 2 ke se kowonaviris oubyen kovid 19. Konsèy pa m pou nou se pwoteje timoun yo. Pa kite timoun yo al jwe kay vwazinaj, pa kite al plede kouri moute kouri desann sou katye a. Wi mwen konprann kijan sitiyasyon an ye an Ayiti, sè ke nou ap viv nan youn de ti pyès kay pa gen espas. Men silvouplè ti espas nou genyen pou nou viv la kenbe timoun yo anndan lakay nou, anba vant ou. Paske li difisil anpil, maladi an li pa dous, li pa gen koulè, li pa gen laj, li pa gen nasyon, li atake tout moun. Ok mwen menm mwen gon ti pitit ki gen 3 zan li toujou ap mandem mennenl nan pak ann al flannen mwen eksplikel ke gen yon gen yon viris deyò a ki pa jwe li trè danjre pou timoun mwen menm lè mwen gen poum sòti li toujou ap di manmi tenn cuidado manman fè atansyon paske viris la li deyò a pale avèk timoun yo yap konprann epi ou menm tou si w santi ou pa byen ou pa ka respire wap touse ou gen gwo lafyèv e ou soufri tansyon ou soufri dyabèt ou soufri yon lòt maladi kwonik silvouplè al kay doktè pa fè tèt di paske mwen tap gade yon videyo m wè yon mesye ki ap di ann tann demen li pat byen ditou yap dil ann al kay doktè lap di ann tann demen e mesye a pa pase nwit lan silvouplè fè atansyon pran swen kò nou pa tann moun fè pou nou ou menm se mèt kò ki veye kò a bon antandè salut mwen renmen nou anpil se te manzè Mona.